Bonswa tout moun, bonswa tout moun, mezanmi kòman nou ye? M pa bezwen prezante m ankò, non pa m se Pastè Blaze, tout moun konnen m. Se yon plezi pou m fè yon ti live avèk nou, pou m pataje yon ti moman kote peyi Dayiti li menm l ap travèse yon moman trè difisil, yon moman trè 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 fatigan, yon moman trè onte e trè grav. Paske moman sa a l ap viv la, li pa mande pou moun viv konsa, li pa mande pou kretyen vivan viv konsa. Mezanmi pataje live la pou mwen. Mèsi a tout moun ki sou live la, mèsi a tout moun ki pral tande l. E mèsi a tout moun k ap tande l. Nou gen Daphné Auguste ki gentan parèt anvan. Depi lontan, e se yon fanatik, se yon moun ki toujou prezan nan tout sa m ap fè. Mwen menm jounen jodi a, nou konnen pozisyon pa m. M toujou kanpe nan kan ki pi fèb yo. E Pastè Blaze pa gen patipri, li pa gen moun kòmsi ke li fanatik, li pa gen moun kòmsi l ap mache avè l. Nou pito ap mache avèk yon peyi kote ke tout bagay yo menm depi ap mache byen, depi ke tout bagay ap byen fonksyone, se konsa nou menm nou ye. Li pa fasil pou yo, Pastè Blaze, kòmsi patisipe nan de reyinyon ou de aktivite ou de mizik kote gen anpil atis ayisyen konn reyini lè sa, lè konn gen katastwòf oubyen lè peyi a frape pa yon lòt bagay. Donk li pa fasil pou yo, yo pa konn rele Pastè Blaze. M sonje m patisipe sèlman nan yon omaj Black Alex. Aprè sa, lè atis yo ap reyini, li pa fasil pou yo rele Pastè Blaze. Dènyèman m te patisipe nan yon aktivite konsa, se lè ke siklòn Matthew a te kraze Jeremi, yo t ap fè yon leve de fon pou moun Jeremi yo, epi yon patizan m te eseye fè m jwe nan bagay sa, bagay sa te mal fini pou mwen kote ke gen yon sitwayen ki te rele Carel Pèd ki pa te renmen prezans mwen ladan l. Mwen konnen konsa m pale, donk bagay sa ap toujou make m jiskaske m pa la ankò, paske m se yon atis, menm si yo pa renmen m, se dwa nou pou n pa renmen m, men fòk nou respekte sa m konn fè, menm jan m ka respekte sa nou tout ap fè. Yo pa mande w pou renmen yon moun, men yo renmen w, yo mande w pou respekte sa l konn fè e sa l ap fè. Paske, depi lemondèmond, ou pa janm gen tout moun ki renmen w, ou pa janm gen tout moun ki rayi w. Ò, mwen menm, m respekte sa tout moun, sa yon moun ka fè, m pa rayi sa yon moun ka fè, men fò w respekte yon moun tou, paske se pa paske w pa fanatik Pastè Blaze, ou pa fanatik Mazora, ou pa fanatik Pastè William, epi tou kareman ou ta renmen lanmò pase pran l, ou ta renmen machin fann li. Donk, nou menm nou pa konsa. Nou ka respekte sa w ye, sa w ap fè, nou gen dwa pa renmen w, nou gen dwa pa fanatik ou. Paske gen anpil moun nan peyi Dayiti, se ti sousou yo ye, se yo pa gen karaktè, yo pa gen mo donè, donk yo gen dwa fè kòmsi y ap batay avè w, epi yo gen yon lòt batay ke y ap fè sou kote. Donk nou menm, nou pa konsa. Dènyèman, m te resevwa yon kout fil nan kapital la de la part de Tonton Bicha e yon tèks. E m te tounen l kout fil la, li te di m ke sa fè lontan ke y ap chèche mwen, e yo te bezwen mwen paske tout atis yo ap reyini e pou nou kanpe fas a sitiyasyon peyi a, e yo pa renmen ke jan peyi a li menm li ap dewoule paske gen anpil radyo k ap kalonnen atis yo, fè yo konnen ke yo rete bouch be, ke atis yo, yo kòmsi yo pa konsène de sitiyasyon peyi a, de gravite sitiyasyon an. Donk, gen anpil moun ki di ke atis yo menm, fòk yo pare tèt yo. Mwen menm, si yon moun ap swiv mwen sou paj mwen an, ki se Pastè Blaze, fò nou wè ke mwen menm toujou pote apwòch pa m, toujou pote touch pa m nan, pou m di ke nan fason ke peyi m ye, fason ke peyi m ap fonksyone, ke nou pa renmen l. Nou toujou di l e nou kanpe dèyè l, e nou pa gon moun ki pou di nou pa di l, paske si w ap viv antanke Ayisyen, si w se moun, si w se imen, si w gen konsyans, fòk w wè sitiyasyon peyi w ap dewoule la, ke li pa bon pou majorite moun. Lè m di majorite moun, m ap pale de mas pèp la ki toujou an difikilte pou yo jwenn, pou yo patisipe, pou yo toujou jwenn ke sa y ap mande, ke yo pa janm jwenn yon minorite ladan l, yo pa janm jwenn yon maksimòm de sa ke y ap mande a, vwa pou yo ta jwenn tout. Antouka, antanke atis, e. de renome, yon atis ki gen non, e yon atis ke anpil moun konnen, yon atis ke tout moun renmen, ke yon atis anpil moun pa renmen tou, se dwa nou. Se dwa pa m pou m santi ke peyi m nan fason ke li ye la, nan fason l ap mache a, l ap degringole ant 2 moun k ap goumen yo, n ap pale de pouvwa an plas la avèk opozisyon an, e nou jiskaprezan nou pa ka konprann poukisa y ap goumen, èske yo renmen peyi a ou non pa. E atis yo te rele m, reyinyon an te fèt kay King Kino, mwen m pa gen anyen pou m kache. Sa fè se premye fwa m resevwa yon envitasyon konsa, paske gen anpil bagay k ap fèt nan kapital la, atis yo pa janm diskite pou mwen, yo pa janm reyini pou mwen pou yo di m gade bèl kanaval pastè Blaze ap fè, poukisa l pa jwenn yon cha menm lè l ta pataje yon cha, poukisa l pa jwenn yon stann sou Channmas oubyen nan vil de pwovens yo, men kanaval toujou fèt, yo reyini, atis toujou reyini, yo pa janm mande pou mwen. Sèt fwa si, yo te resi mande pou mwen, m pa konn ki mirak. Mwen menm m ap vin la pou m di ke m respekte tout atis san distenksyon e m pa pè okenn atis san distenksyon. Paske nou se atis ayisyen parèy mwen, m respekte nou, men m pa pè nou. M ap voye yon gwo salitasyon pou tout atis ki te la nan reyinyon ki t ap fèt kay King Kino a. E mwen te remake anpil atis ki te la. E fò m di sa. Ti Djo te la, Bicha te la, Ricky Juste te la, Jude Jean te la, Steve Khe te la, Ti Djo Zeni, m di l deja, Kenny Way te la, kiyès ki te la ankò? M te remake Ton Jeff, King Kino se lakay li bagay la t ap fèt, Rolls Liné, e san m pa bliye Izolan te la. Donk, m te byen kontan, paske pou mwen te gen yon retwouvay tou, paske gen lontan ke m gen atis sa yo, m pa wè yo. Donk, mwen menm m te byen kontan, e refwote avè yo ankò pou nou bay kèk ti blag. Atros te la tou, pou nou te bay kèk ti blag, pou nou fwote, pou nou pataje kèk lide. Mwen te rive nan reyinyon an an reta, yo te pwojte reyinyon an vè 4 è, m te rive a 5 è mwen menm, paske m pa gen machin, se yon zanmi m ki te ban m woulib pou m ta ale, e m pa t konn kay la tou. Paske Kino abite nan 48, m pa t konn kay la. Donk, m pa t remake la prezans de Mazora, men nou konnen ke Mazora te malad. Men m pa konnen si yo te fè l envitasyon. M pa t remake anpil atis, m te remake anpil atis pa t la. E gen moun k ap di lanmèd Blaze. Mèsi bokou. Donk, m pa mande w pou anba live la. E Dels, ou gen dwa pa anba live mwen. Donk, sa pa vle di pou la. Se pa tout kote pou ye. Nou sou moun. Nou sou moun. Fò nou rekonèt zanmi nou. Fò nou rekonèt moun ke nou renmen. Moun ke nou renmen mache avè l. Pa, yon moun ke ou pa renmen pa vin anba live li. Ok? Se sa m ap di. Mwen menm, se sa ke m toujou fè yon fason pou m pa sou moun. Luckson, ou pa renmen m, pa vin anba live mwen. Retire kò nou, paske si nou pa renmen m, pa vini. Fòk nou kòmanse konprann ke moun nou renmen, se avè l pou n mache. Menm si m pa renmen yon moun, m p ap mache avè w. M di w sa kareman. Li pa lojik pou w vin anba live la. Si w pa renmen m. Sa ki sa ou pa renmen sa m ap di yo, yo pa mache nan gou w, li pa nan santiman w. Donk, retire kò w. Retire kò w. Sou moun sa yo, fò nou kite l. Ok. Ok. Lè nou santi mò, nou santi kadav, nou santi kaka, nou santi tout kalite bagay, nou vin anba live moun. Ok, bann santi kochon, santi dlo kochon, hein, santi kwabosal, santi tou rego, hein. Retire kò nou. Non, m pa t remake Carel, m pa t remake l. Donk, se premye fwa m te gen yon privilèj. Men fò m di w ke yo te ban m 3 minit pou m te pale nan reyinyon an. Men sa m te di mwen menm. Mwen di ke mwen pa vin la a pou m vin kore yon bagay ke m pa konnen ki pral anjandre yon lòt bagay. Pi gwo prèv ke nou ka bay yon peyi k ap soufri, se foule beton an, kote tout atis, kèlkeswa kote w ye nan tandans ou ye, aletranje, kou Ayiti, kou an pwovens, n ap reyini tout atis sou beton an, epi pou n manifeste kont sa k ap fèt nan peyi a, pou n di ke men sa nou vle, men sa nou pa vle. Gen youn nan sitwayen yo te di ke ap gen enfliyans. Donk, kèlkeswa sa w ap fè, ap toujou gen enfliyans ladan l. Si se nan lari w ap ye, paske se yon bagay piblik li ye. Donk, nou ta pral manifeste d'une façon ou d'une autre, pasifikman, pou nou di ke jan peyi a prale la, e pa pou atis ke li pa bon. E nou menm antanke atis, ke vwa nou al pi lwen, ke nou pa renmen jan bagay y ap fèt nan tou de pati yo, ket ou te Konvèjans, m pa konnen, ket ou te opozisyon, ket ou te gouvènman an plas. Donk, bagay yo li pa bon pou moun nan peyi a e li pi pa bon pou sa k pi fèb yo. Se sa mwen menm ke m te wè. M te di nèg yo fò nou al foule beton. M te di nèg yo fò nou patisipe sou beton an. Se pi gwo prèv ke nou ka bay yon pèp pou nou moutre ke nou pa dakò avèk yon peyi k ap mal mache, avèk yon peyi kote ke yo pa konsidere moun kòm moun. Enben, reyinyon an te fini, ke nèg yo te di yo pral fè yon soti nòt près, se te yon bèl bagay, bèl fransè. E demen, bagay yo te gen pou yo soti. Men yo rele m nan demen pou yo vin fè m siyen. Men m reflechi. Fò m di nou ke sa k fè m pa siyen mwen menm, se paske m pa fin konprann franse. Franse m pa anpil. Franse m pa anpil. E lè yon moun pa konprann yon bagay, li pa yon mal. Lè yon moun pa konprann yon bagay, li pa kreten pou sa. Just li pa konprann, epi li pa involve ladan l. Paske mwen menm m se yon atis ki trè popilè, men se pou mas la m ye, se pou moun ki pi fèb yo, se pou moun ki pa ka pale yo, se pou la, se pou yo m ye. Donk, si pou m siyen yon bagay, fòk mwen konprann sa m ap siyen an, e anndan koalisyon dè atis ke mwen menm te fè a, fòk ke mwen menm ta gen gwo enfliyans pou ide pa m te ka pase, pou pawòl pa m te ka pase. Donk, si m estime ke fòs mwen te twò fèb pou m enfliyanse gwoup la, donk, m pa ka siyen sa m pa konnen. M pa ka siyen sa m pa konprann. Si m pa pale anglè, m pa ka pale franse. M pa konn pale franse, m pa konn pale pòtigè, yo pote yon lèt ban mwen, yo di m siyen. Se vòlè m ye. Donk se odas. Se pou yo fè l nan lang ke m konnen an, nan lang kreyòl la, epi mwen menm m pral siyen l. Se pa di ke m di ke yo pa ta pral mete l an kreyòl. Men m pa t konprann sa k t ap fèt la ki fè m pa siyen. Kòm m te tande Matyas t ap pale, e li di ke li te fè pati de gwoup la, apre sa yo eskli l. M te tande l lonmen yon pakèt non atis. Donk, m pa di ke m fache de sa Matyas fè a non, men m ap pwofite di Matyas, m pa siyen sa m pa konprann. E mwen menm, m ap fè l konnen ke e pou pèp mwen ye. Sa pèp la vle, se li m vle. Paske se yo menm ki fè m sa m ye a, se yo menm ki fè m Pastè Blaze, se yo menm ki tande m. Si m pale, yo pa tande m, m pa reprezante anyen. Paske m se yon atis ki pa gen wo nivo, gwo nivo. Men, si m pa konprann yon bagay, m p ap foure kò m ladan l. Mwen te kontan patisipe nan reyinyon. M te santi m flate tou lè yo te fè apèl a mwen menm, men m pa t santi ke m te gen ase enfliyans anndan gwoup la. Donk, m ap di ke m se yon atis, fò m toujou fè pati peyi Dayiti nan tout sa k ap fèt, nan tout gouvènman k moute, k ap desann, fò m toujou la pou m ka pale, paske m pa vle al foure kò m yon kote pou m al antrave tèt mwen e pou m pa konprann ke sa m ap, nan kisa m antre, aprè m wè nan kisa m te antre. Donk, m pa vle al antre ke yon kote anpil nèg ki vle fè pran pozisyon politik oubyen nèg k ap jere pozisyon politik yo pou yo fè yo kòmsi se atis k ap kore pèp. Bagay yo pa fèt konsa. Li di nou pi gwo solisyon, pi gwo prèv ke nou ka bay yon pèp, se pa chita dèyè telefòn nou ap fè live, oubyen pale zuzu, pale fransè, se pran tout atis pase men nan kou avèk de pankat, de mesaj pasifik ki pa gen bagay vyolan ladan l pou n di ke peyi a li pa bon, e li pa bon pou plis ke pou moun ki ba nivo yo, li pa bon pou moun ki nan geto yo, moun nan katye popilè yo, se pou yo ke li pa bon. Donk poukisa mwen menm m al siyen yon bagay ke m pa konnen, yon mouvman ki ka anjandre yon mouvman pèsonèl, yon mouvman ki ka gen de bagay ke m pa konnen, apre ou tande pastè Blaze te siyen, e li te ladan l, e misye pa pou pèp, li p ap ka mache nan peyi Dayiti. Non. Men menm fò m mache, fò m ouvè bounda m nan tout peyi a, paske pozisyon m se yon pozisyon pèp, se yon pozisyon popilè, e fò m konprann yon bagay pou m siyen l. Donk m ap di tout atis ki te la yo, sorry dèske m pa siyen, men se dwa pa m pou m pa siyen, se dwa pa nou pou n siyen, ke chak moun ap defann pozisyon yo, chak moun ap defann dwa pa yo, chak moun ap defann atis ke yo ye. Mwen menm se yon atis pèp, m soti nan mas. Anwo p ap janm renmen m, se anba k ap toujou renmen m, eskize si m di sa, paske jiskaprezan y ap kalonnen m. M fè sa k te pi fasil la, sa k te pi kout la, pou mwen sa k te pi lojik la, mwen bloke sitwayen an, nou p ap gen pawòl paske peyi Dayiti, jan l ap dewoule la, depi ke w ap pale verite, anpil moun p ap renmen w. M ap big up Majò Jòlti frè m, e ki se Downtown, yo p ap janm renmen w paske depi pozisyon w pozitif, depi pozisyon w dwat oubyen l klè, depi w ap pran pozisyon moun, yo p ap janm renmen w. Donk, m ap di moun yo ke m pa gen anyen avèk okenn atis, men se tou senpleman desizyon pa m nan, li se pa siyen li paske m pa t konprann sa k t ap fèt la e m pa konprann fransè byen, se sa k fè m pa siyen. Men pozisyon m se toujou nan lari a pou pèp, se avèk yo m ap mache. M ap di ke pèp ayisyen, m ap soufri menm jan avèk nou, mwen gen pwoblèm menm jan avèk nou, mwen gen tout bagay menm jan avèk nou, paske jan peyi a ap mache a, li pa bon pou anpil Ayisyen e li pa bon pou mas la. Mwen menm Pastè Blaze m ap di ke. Ke ou pa retire kò w, bat bounda w, pase li lè li tan pou Ayisyen renmen demisyone. Jan peyi a ye la, se tout bagay ke nou pa t fè alabaz pou n refè yo, pou n konn kijan pou n chwazi, pa fè emosyon. Epi tou, pou n konnen ke moun sa yo lè l vin fè yon bagay li pa ka fè l, si w pa ka fè l, retire kò w. Si y ap manifeste pou retire kò w, ou pa bezwen goumen, ou pa bezwen kase kò w, paske ke ou panse ou te kapab, ou pa kapab. Antouka, m ap di men menm pozisyon pa m, se depi alabaz ke bagay yo te ye, ki fè ke nou menm nou pa ka jwenn yon solisyon. Donk li lè li tan pou n fè yon lòt bagay, paske jan peyi a ye la, li santi di, jan bagay la ye la, li santi makawon. Donk ann fè yon lòt bagay. Mwen menm Pastè Blaze, m. L ap fè tout bagay pou ou. This is Pastè Blaze. M te nan zòn nan, e jan peyi a ap fèt la, se yon peyi k ap dewoule sou zafè kaka sèlman. Jan m te di nou, se edikasyon kaka, e opozisyon kaka, pouvwa an plas kaka, lopital kaka, lekòl kaka, jistis kaka, etchemay kaka, atis kaka, reprezantan kaka, diskou kaka, tout bagay nan peyi se kaka, jounalis kaka, radyo kaka, tout bagay k ap fèt se kaka k ap monte, kaka k ap desann, anyen p ap fèt, tout boulin menm plas. Ayisyen pran tèt nou, li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm, paske etranje ap gade nou mal, paske se nou menm ki peyi a. Pastè Blaze te la, m retire kò m, tout sa k pa renmen m, nou konn sa l deja, e tout sa k renmen m, nou konn bagay yo deja.